Hello guys, sa kap fèt? E jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou ou pou m kapab montre w kòman lè w pale ak telefòn ou pou l ka tande w. Lè w di telefòn ou fè tèl bagay, fò l fè l, san ke w pa menm bezwen peze anyen nan telefòn nan pou sa pase. Ok, avan menm nou lanse sa, men kisa w ap fè, w ap abòne, w ap like, kòmante, epi peze bouton notifikasyon an, se dekwa lè m lage yon nouvo videyo pou w kapab jwenn, paske pral gen bagay. Ok, n ap pran yon ti tan pou fè sa. An, pa di m si w pa gentan fè sa menm pandan m ap pale avè w la. Enben ok, ann ale byen rapid, byen rapid. Swiv avè m. Kote nou wè m pral kouwonnen la, tout telefòn genyen l. Tout telefòn an jeneralman nan mond lan genyen l. Sitou pou nouvo telefòn k ap vini yo la yo. Nou wè m kouwonnen l, tout telefòn genyen l. Ok, n a prale la, nan ti mikwo sa kote nou wè m kouwonnen la a, n ap klike sou li. Avan menm mwen klike sou li, ban m di nou yon bagay. Si nou pale kreyòl, sa p ap pase. Tankou si nou al pral di telefòn nou fè yon bagay an kreyòl, sa p ap mache. Se an fransè pou nou di telefòn nan fè tèl bagay. Tankou si nou bezwen WhatsApp, n ap di ouvri WhatsApp. Rapidman, WhatsApp la pou ouvri san ke nou pa manyen WhatsApp la, san ke nou pa peze anyen. Nou bezwen Facebook, n ap di ouvri Facebook, rapidman n ap wè Facebook lan ouvri. Pa sèlman Facebook, nenpòt bagay nou vle. Nou ka vle galri, nou di ouvri galri, rapidman n ap wè galri afiche san ke nou pa touche galri menm. Ok, men si w pale an anglè, pa t pwoblèm. Ou pale fransè, pa t pwoblèm. Ou konprann se kreyòl la kòmsi ki pa, si w di l, li p ap mache. Ok zanmi pa m. Sa k pase, w ap klike sou ti mikwo sa, m ap rekouwonnen l ankò pou nou wè ti mikwo sa. Pa bliye m te di nou tout telefòn genyen l. Tout telefòn gen sa. Ok. Lè w fin klike sou li, l ap make j'écoute. Epi w ap di sa w vle a. W ap di ouvri WhatsApp. Rapidman w ap wè WhatsApp afiche. W ap di ouvri Facebook. Rapid Facebook ap afiche. Ou ka di paramèt, epi w wè paramèt afiche. Sa vle di tout sa w bezwen sou telefòn nan, w ap wè l afiche. Tankou m gen Clip Claps la, m ap kouwonnen l, aplikasyon sa m gen, kote nou wè m kouwonnen l lan, li rele Clip Claps. Si m bezwen Clip Claps, m ap klike la nan sou ti mikwo a epi m di ouvri Clip Claps. Rapidman l ap ouvri l. Tankou m gen TikTok la ankò, TikTok, men li, si m di ouvri TikTok, l ap ouvri l ban nou rapid. Sa k fè m pa fè l? Paske aplikasyon m ap anrejistre ekran an, lè m di l, nou p ap tande son an. Men kanmenm, m ap fè l pou nou kapab wè. Nou pral wè m peze ti mikwo a, mwen di l, m ap di ouvri WhatsApp oubyen ouvri Facebook. Epi imedyatman Facebook ap ouvri oubyen WhatsApp, sa depan de sa m di an, rapid l ap ouvri. San ke m pa touche yonn menm. Men nou p ap tande lè m di l lan akoz de aplikasyon m ap anrejistre ekran an, li p ap kapte son an ke mwen di l lan. E sa k pase paske se yon mikwo ki an kou lè m pral pale a epi mikwo k ap anrejistre son an ankò. An kou vin fè, yo fè eko, koneksyon pa fèt, yo pa ban m aksè pou ka tande m lè m ap di sa. Men, m ap fè jès sa kanmenm, ou menm, lè w ap fè l, ou mèt di l, imedyatman w ap wè sa w di ouvri an, ouvri imedyatman. M ap klike sou ti mikwo a byen rapid pou m fè sa, men ou p ap tande m te gentan di w sa deja, aplikasyon m ap itilize pou m anrejistre ekran an w ap gade la a, li pa bay aksè pou ka tande sa m pral di an. Men m ap fè jès lan kanmenm, ou menm, lè w ap fè l sou telefòn ou, ou mèt di l byen rapid sa ap mache. Tankou, sa w bezwen w ap di l. Tankou, si m bezwen WhatsApp, m ap di ouvri WhatsApp. Rapidman, WhatsApp ap ouvri san ke m pa touche WhatsApp. Ou ka di ouvri Facebook, byen rapid li ouvri. Ou ka di ouvri galri, byen rapid l ap ouvri. Ou ka di ouvri Snapchat, byen rapid l ap ouvri. Sa w bezwen w ap di l ouvri l epi byen rapid l ap ouvri. Ok, m ap klike sou ti mikwo a pou m fè sa byen rapid. Pou m di ouvri WhatsApp, epi n ap wè WhatsApp ouvri otomatikman. Ouverture de l'application WhatsApp Business. Fò nou wè la byen rapid, san ke m pa peze anyen, WhatsApp ouvri, men la m sou WhatsApp, byen rapid, sa pase. Nou menm al fè sa, nou pa bezwen al nan peze bagay, nou mèt annik pale ak telefòn nan epi l ap fè sa pou nou, men se an fransè. Ban m tounen sou Facebook pou m di l ouvri Facebook pou mwen, l ap ouvri Facebook, ban m tounen. N a prale sou menm ti mikwo ankò. Ouverture de l'application Facebook. Talè, kite Facebook afiche, se ouvri l ap ouvri ban m la. Ok, men la, byen rapid, Facebook ouvri. Pale m pale, san m pa manyen anyen, nou wè Facebook ouvri san ke mwen pa touche anyen nan telefòn nan. Ou menm ou kapab al fè sa. Fè sa sou telefòn ou epi vin ban m repons anba kòmantè yo. Vin di m sa nou panse epi pa bliye like, abòne epi peze bouton notifikasyon an. Se dekwa lè m lage yon nouvo videyo pou nou kapab jwenn li. Tchaw zanmi pa m, mèsi pou paske ou gentan abòne e like e kòmante tou, pataje. Mèsi zanmi pa m, m ap kanpe videyo a la. Ret branche pou yon lòt videyo.